Swa w marye ak sè m nan oubyen m tiye w. Rit, nan tout koze kite yon lòt. Ou konnen sa jodi a fè 3 zan depi nou fiyanse a? Mwen vle pran tout desizyon m fwa sa fòk nou marye. Byen ke m te vize papa w sa deja, men m pa konnen ou menm si w te di manman w sa. Non cheri m poko te di manmi m sa, men m gen pou m fè l lè m rive. Ok, m t ap renmen sa. Men kòm yo toujou di fi yo tou ki toujou chwazi pwòp koulè maryaj la, m ta renmen w chwazi koulè pou nou marye. M te toujou gen rèv sa, m te di depi m ap marye, m ap chwazi koulè vè la. Oh waw! Yon bèl koulè! Ki vè! Ah! Bisous. Merci, je t'aime. Ah chérie, m renmen w tou chérie. An gringo son abitid ou gen konsa menm? Mache gwòs pitit moun epi wap planifye maryaj ak Yana, e pa vre? E sèm nan ki gwòs pou ou a frèm, kisa w deside fè ak li? E pa maryaj wap planifye la? Gwòs sèm nan wap planifye maryaj ak lòt fanm. Bon cheri, kisa m tande la? Swa w marye ak sèm nan oubyen m tiye w. An, konsa w ye la?